Lan komisarya Petyonvil la, kote ke gen 4 prizonye ke te arete lan kay kote nou prale toutalè la. Kay sa, n ap di ti madanm sa, yo arete w anndan kay la avèk yon pakèt materyèl ke yo vòlè lan Petyonvil la. Premyèman, kòman w rele? M rele Lubin Magdala. Lubin Magdala, sa w t ap fè lan kay sa avèk materyèl, bagay ke nou sot vòlè yo? Mwen menm, m pa ret nan kay la. Se a ti dam sa, m zanmi, nou travay menm kote, kounye a m te vin wè l. So, kote w t ale an, se la l rete? Wi. Pou kiyès kay la ye? Kay la ye pou kay Don Kato. So, e poukisa w t al nan vòlè? Non, m pa al nan vòlè, mesye. Men sa materyèl sa y ap fè anndan? Mesye, m pa konnen. Ou pa konnen? Non. Ou kòmsi w nan yon kay, ou wè pakèt frijidè ap antre, ou wè yon pakèt biwo ap antre, tou nèf, bagay ki fèk sot piye, epi w pa konnen? Non, mesye, m vini a 7 è. M vin wè ti dam nan a 7 è, m pa konnen. So, lè w vini, bagay yo te gentan la? Lè m vini, lè m parèt anndan, m wè anndan pa t konn gen bagay sa yo, lè m parèt, m fè, o! Enis, sa k mete bagay sa yo anndan? Kounye a l di konsa, se pandan m t ap dòmi wi, te gen tire wòch, bagay kounye a la yon pakèt bandi rantre, ni mete bagay yo. Kounye a m di konsa, o, ou pa t dwe asepte bagay sa yo non, bagay sa yo gwo bagay, gwo bagay leta wi l ye. Men, te gen yon bakòp BIM ki sible deyò a. Te gen 2 medam anndan ki te nan bote bagay, medam sa yo rete Jakè. Yo te nan bote bagay. Kounye a la yo chita anndan, kounye a la yo fin ale. Kounye a m di, a, m pa pral travay non, m wè lari a sible. Kounye a pandan l ap mete m deyò konsa, kounye a bakòp BIM nan pran nou, l arete nou, l bat nou. Bon, m poze w yon ti kesyon. Kòman sa fè l di m konsa ke pou yon moun di w konsa ke yo vin lakay li, yo depoze bagay epi ale? Ou wè w ap ban m manti la devan kamera m. Non, m pa bay manti. Ou pa ka di m ke moun yo di w konsa ke yo wè yon bagay, moun vin depoze. Ki moun ki ka vin lakay m vin depoze bagay san m pa konnen w? E li menm ki konnen. E li menm ki konnen. Sa vle di se li ki konplis nan sa k ap fèt yo? M pa konn si l konplis non, men se li menm ki konnen. Se li ki konnen kisa? Wi, se li ki konnen avèk moun yo. So, ou menm ou vini ou jwenn bagay yo anndan an? Wi, m vini a 7 è, m jwenn bagay yo anndan. Kounye a m mande l, m di, kòman bagay sa yo fè anndan? On kwè bagay sa yo. Kounye a di konsa, a, e pandan m t ap dòmi wi, a 2 zè, bon, te gen tire, zam, kout wòch, bagay kounye a bandi yo vin antre, vin mete bagay yo anndan. Kounye a m di, wè, Eniz, wè se gwo danje wi. Konnen w pa konn bagay leta. N ap di bonswa madam, jodi an la nou vin nan prizon an la paske y arete w anndan yon kay kote ke yon pakèt bagay vòlè ke yo jwenn epi yo tou arete w. Ou ka di m kay la pou kiyès li ye? Pou mesye Don Kato. Sa w t ap fè anndan kay la? E rete m te rete ladan, on pèsonaj m te byen avè l depi 2010 lè goudou goudou a, m te rete ba m on kèt kay mwen te vin bout, m pa t ka peye kay, se avè l m te ye depi lè goudou goudou kounye a m wè l nan telefòn m di konsa m pa gen kòb pou m peye kay, li di konsa desann nan kay Don Kato a pou m rete. So, èske kounye a la, bon, kòman nou fè al pran yo tout bagay sa yo jwenn anndan kay la? Poukisa n al kraze magazen moun yo? Se pa mwen menm ki te kase magazen an. E pandan m monte kounye a sou plas la, m al achte yon bagay, lè m vin, m te kite baryè a ouvè, lè m vin, m jwenn anpil bagay anndan. Kiyès moun ki jwenn bagay yo? Mwen menm ki te la, mesye yo pa t la, mesye yo t al vann, lòt de mesye yo ka ri anndan. Mesye yo nan chanm yo, mwen m nan chanm mwen. Kounye a vre, lè yo vin yo di konsa, kot mèt bagay sa yo? M di konsa, se yon bagay m t al achte, m wè pil bagay anndan. Kounye a, nan apremidi, m wè moun ki te met bagay anndan. Lè lapolis yo di m konsa, a, si m te bay laverite, m di non, kòmandan m pa t konn anyen pou m te ka bay laverite, paske m pa konn kiyès ki te mete l. Si m te konn kiyès ki te mete l, m te ka bay laverite. Ou fèk di m nan apremidi ou wè moun ki te mete l, kounye a ou fèk di m ou pa konn kiyès moun ki te mete yo. Non, lè kòmandan te vin mande m, m di konsa si m te konn kiyès ki te mete l, sa vle di aprè se konbyen de jou m ap mete demach, gen moun k ap pot bagay pou nou. Kounye a yo di konsa Kato debarase anndan. Sa vle di Kato di debarase anndan? Kounye a yo te. Redi sa w fèk di la, Kato di debarase anndan? Ya. Repete sa w fèk di a, Kato di, Don Kato di debarase anndan. Wi, l debarase anndan konsi. Pou lapolis pa gentan vin jwenn bagay yo anndan? Non. Poukisa l di debarase anndan? A di yo te di konsa pou bagay mwen k anndan. Ki pèdi kounye a, bon, pou bagay ou k anndan, m p ap bay manti. M te di polisye yo konsa, tann 4, 5 è di maten. Paske lè m vini soti plas Brayè, m di tann 4 è di maten oubyen 5 è. Paske yo te di konsa, gon dam ki fin met bagay yo anndan. Pou tann moun nan, lè m pran bagay la, pou yo arete moun nan, mwen menm menm si m anndan se vre, m toujou mete kout dèy, moun k ap vin pran bagay yo pou n pran moun yo. Un instant. M ap retounen sou menm sa w sot di talè a. Bouch ou chape l pale twòp. Ou di Don Kato di ke retire bagay yo anndan. Kiyès moun li bay lòd pou retire bagay yo anndan? Ou menm oubyen mesye yo? Men bagay. Kiyès moun ke Don Kato bay lòd pou retire bagay yo anndan? M pa konnen paske lè. Ou fèk di la bouch ou. Bagay yo te anndan, bagay. Kiyès moun li di sa? Kiyès moun li te bay lòd la pou retire bagay yo anndan? Kenn moun. Ou fèk di m Don Kato di retire bagay yo anndan. Kiyès moun li te di sa? Ou menm oubyen mesye yo? Kiyès li te di sa? Polisye yo. Se pa polis, polisye pa gen anyen pou l wè avèk bagay. Te gen polisye ladann tou? Non, nan bagay yo nan aswè a, se. Kiyès moun Don Kato te di degaje nou de retire bagay yo anndan? Kenn moun. Ou pè pale, pa vre? Non, m pa pè pale, non. Men bouch ou chape, ou gentan di sa pou di a. Sa di pou bagay mwen ki te anndan, paske m te nan prizon, m pa t konn. Kiyès moun misye te di pou retire bagay yo anndan? Kiyès yo te bay lòd la? Kiyès moun Don Kato te di retire bagay yo anndan pou yo pa vin wè yo anndan an? Ou menm oubyen mesye yo? Ki mesye yo? De mesye sa yo. Ou menm oubyen de mesye yo? Ki de? M pa konprann, ki de mesye? De mesye nan arete la yo, ki te anndan kay la avèk ou a. Kiyès moun ke yo te bay lòd, Don Kato te bay lòd pou di kouri retire bagay yo anndan an? Li pa t ba kenn moun lòd. Ou fèk di sa la. Li pa t ba kenn moun, paske mesye sa yo pa t la, pa t ba kenn moun lòd. So, li pa t ba kenn moun lòd. So, deja, devan kamera, m wè w pa vle pale, pa vre? Non, m pale. So, madam, kòm se vòlèz ou ye, se konsa m oblije di w li. M pa vòlè. Non, se sa w ye, wi. Paske depi w jwenn yon flagran deli, se sa w ye, n ap di w mèsi. Paske w pa vle pale, m ap di w bòn chans pou 15 an prizon an. Kòm ou pa vle pale. Non, m pa konn anyen non, kòman. Ebyen, si w ka di m egzakteman kiyès moun, moun sa sèlman, kiyès moun li te bay lòd la? Si w poko konn sa w vle fè a. Ou tande komisè a di depi w moun vòlè, depi w moun bagay 15 an prizon. Se ou menm ki konn sa w ap fè. Ben, mesye, m pa t vòlò, non. Sa yo t ap fè avè w? Ou nan yon kay kote ke tout bagay vòlè, yo vin arete w avèk yo. Ou fèk di m konsa ke Don Kato bay lòd. Ou fèk di konsa ke retire bagay yo, epi kounye a ou pè kontinye di sa w ap di a, bouch ou chape w di sa. M pa t al nan magazen, m pa t al vòlò. Kiyès moun ke Don Kato di kouri retire bagay yo anndan? Pase lè t ap retire bagay yo, m pa t la. Men kiyès moun li te fè retire yo? E pandan m nan prizon an, kounye a m wè yo pote bagay yo. Ok, m ap di w mèsi madam, kòm ou pa vle pale, babay. M ap di w mèsi, ok? Bòn chans. Non pa m se Sama Silvio. Sama Silvio. Sama. Sama, yo arete w lan kay senatè Don Kato, se pa vre? Sa w t ap fè anndan kay la? Bon, se akonpanye m akonpanye pèsonaj la dòmi anndan. Sa vle di, se tankou m ka di se ladesant mwen fè. Kòm se yon granmoun li ye, e ke li andedan, m akonpanye l dòmi anndan. Sa vle di se anndan kay la w rete? Wi, se anndan kay la mwen ye tou. So, sa vle di ke bagay nou t al kase kay lan Petyonvil la, n al kase magazen, kote ke n al fè dezòd lan Petyonvil la. Kiyès ki voye n al fè sa? Bon, nou pa t, pou mwen menm, mwen pa t prezan nan bagay sa. Paske le jou menm ke aksyon sa fèt di kote plas Bwaye, mwen menm mwen se rechaj padap ke m vann. Jou sa ke m te nan lari depi byen bonè, e ke lè deblozay la kòmanse fèt, mwen gen yon lakou ki tou pre m nan, m ale m fè lè m nan lakou a. E ke lè lonti an vin frèt, m retounen nan lari a, nan aktivite m. Se pandan lasware, epi pèsonaj lan tou, li te nan ti aktivite l, l ap vann ti sirèt li, bonbon l. Epi pandan ke n ap antre ansanm, epi lè nou wè bagay yo andedan. Lè nou wè bagay yo andedan, pèsonaj la te kesyone demwazèl la. Men pou mwen menm, mwen pa konn kisa ki kesyon ke l te poze l. Sa vle di ke mwen, m annik pase, m antre, kòm dabitid. Depi m antre, m pa sot deyò ankò. Mwen la nan maten pou m sòti nan aktivite m. Bon, jan madmwazèl lan pale, se kòmsi se nou menm ki reskonsab kay la. Kòmsi li menm se kankou yon moun ki fè ladesant, jan w ap di. Nan pa nou tout se ladesant nou fè. Sa nou tout ap fè anndan kay Don Kato? Pou byen di w, demwazèl la, senatè a rekonèt li andedan. Men pou mwen menm, senatè a pa rekonèt m anndan, se avèk lepè a, antanke yon pèsonaj ke li te konn dòmi anndan pou kò l, m te akonpanye l ap dòmi. So, tout bagay sa yo, kòman yo fè antre anndan kay la? Bon, pou byen di w, m pa konnen. So, nou youn pa konnen? Se sèlman se wè m wè, lè m antre dan lasware, mwen wè bagay yo anndan. Lè w antre nan. Pèsòn moun, m pa konn kiyès moun prensipalman ki mete yo. So, kay la rete konsa, epi pòt kay la ouvè, epi bagay debake anndan kay la, n ap viv lan kay nou, yon pakèt bagay vòlè anndan kay la, epi nou youn pa konn kote yo soti, pèsonn pa poze kesyon. Non, moun m panse ke ki ta responsab, ki ta pou reponn vrèman kesyon sa, se ta demwazèl la, paske se li menm ki konn tou fè jounen andedan kay la. So, sa vle di ou vle di m ke se demwazèl la ki sanse reskonsab pou resevwa bagay yo? Efektivman, se sa ke m kapab di. Paske se li menm ki fè jounen nan kay la. Mwen menm, mwen nan lari depi 6 è mwen di maten, m ap rantre dè lè 8 è, 8 è edmi, pafwa 9 è tou. Sa vle di ke kèlkeswa sa k ap pase nan kay la, mwen pa konnen l. So, yon lòt kesyon ankò. Demwazèl la sot di talè a ke lè bagay yo gate, senatè Don Kato rele li di kouri retire bagay yo nan kay la. Se ou menm yo te di sa? Bon, m pa konnen. Kiyès moun yo te di retire bagay yo? Ditou pa. M pa konnen. So, se premye fwa ou wè ke gen bagay k antre nan kay la? Wi, se pou la premyè fwa m wè espektak sa. Non, m pa mande w espektak la, m ap pale w kòmsi gen lòt, èske plizyè moun konn vizite kay la? Bon, m pa konnen, m pa konnen, paske. Ou ret nan kay ou pa konnen, ou pa vle pale? Non, m pale, wi. Se ke mwen di w, mwen menm mwen sòti nan aktivite m depi granm maten, mwen rantre dan lasware. Sa vle di ke si ta gen yon bagay ki konn antre, mwen pa konnen paske demwazèl la li nan chanm ni, mwen menm avèk pèsonèl la nou nan chanm ki dèyè nèt. Sa vle di ke m pa konnen efektivman kisa k ap pase dèyè do m lè m sòti. Bon, kòman w santi w pou wè kòmsi w anndan kay yon senatè epi jodi an la yo vin dekouvri ke anndan kay senatè a gen yon pakèt bagay vòlè epi yo jwenn nou anndan kay la? Daprè nou, ki sèn li reprezante pou nou? Bon, efektivman, li parèt, dezòd la k fèt la, li parèt yon dezòd ki pa nòmal. Men, pou byen di w, antanke mwen menm, ke m pa konsène de bagay yo, e ke reyalite a mwen pale l. Paske m pa prezan nan sa k fèt yo. M pa prezan. Sa vle di ke aktivite m, se li ke m konnen. Sa vle di m sòti nan aktivite m, se lè m antre, tankou m ap toujou di, m ap toujou repete l ankò, se lè ke m antre dan la sware, mwen wè bagay yo nan sal ki devan, apre galri an, mwen wè bagay yo nan sal ki devan, epi mwen menm mwen pase antre kòm dabitid al nan chanm kote pèsonaj la dòmi an, kote mwen menm avè l nou dòmi an. Kesyon, èske gen reyinyon konn fèt lòt bò a ke Don Kato vin lòt bò a nan reyinyon? Pa bay manti non. Sa a vre, m pa ka di w anyen non nan sa. M pa ka reponn ou. Ou p ap reponn mwen? Non, sa m pa konnen l. M pa konnen l. Antouka, n ap di w mèsi. M p ap poze plis kesyon paske w fè konnen ke ou menm tou sou bò pa w, se tout moun pè pale, nou ka wè sa. Peyi Dayiti, lemonn ap tande nou, sa se youn nan mesye nou jwenn anndan. Kote ke l fè konnen li menm li inosan, ke se dam nan ki swadizan responsab, li pa menm konnen kòman bagay yo antre. Se yon kay yon senatè, Don Kato, kote ke nou pale yon premye dam, li menm li di w se pa sa li, se pa sa. Nou pale a dezyèm dam nan, li di w konsa ke li menm se deyò l te ye, se konnen l gade l jwenn bagay antre. Nou pale yon twazyèm, sa vle di sa fè 3 moun nou pale anndan kay la ke y arete, ke yon pakèt bagay vòlè ki te anndan an. Yo tout fè konnen ke youn pa t la. So kay sa se yon kay kote ke vòlè yo, ganstè yo, bandi yo, konnen ke yo gen dwa annik parèt lan kay la, epi yo di men depoze, sa se kay kote bandi depoze afè yo. Se sa l ye? M ka reponn yon kesyon? M ap tande w. Si demwazèl la kapab di w ke li pa konnen bagay yo, m pa di pou premye demwazèl la non, dezyèm demwazèl la. Efektivman, premye demwazèl la, li p ap ba w manti paske se an pasan ke l te ye, paske lòt demwazèl la se zanmi l li ye. Oke? Kòm dabitid, m konn toujou wè li pase, li chita devan, lè m ap antre leswa sot nan aktivite m, sa vle di li menm se yon moun lari tankou medam lari yo. Sa vle di se zanmi l li ye, fonksyone menm kote, li konn pase, li fè yon ti lè, epi l ale. E dezyèm demwazèl la, si ke l ta di w, si ke l ta reponn a la kesyon w poze l, li di w ke li pa konnen kòman bagay yo anndan, m panse ke nan mwen menm, li nan mansonj. Ou fèk di m ke ou pa konn anyen de bagay sa yo. Mesye a di konsa ke si gon moun ki pou konnen sa k ap fèt anndan kay la se ou menm. Paske lè lajounen se mwen ki la se vre. Jou sa vre m te soti m t al achte yon bagay paske te gen tire lòt bò. Kòman yon moun fè antre anndan kay la san youn nan nou pa la? Kòman yo ka fè antre anndan yon kay ki fèmen si yon moun pa ouvè pòt pou moun yo antre avèk bagay yo? Paske kadna ki nan baryè a, kadna pa bon. Oh, se pa kadna pa bon, moun gen dwa antre nan yon kay nenpòt jan pou yo vin depoze bagay? Kadna pa bon. Se pa repons lan sa. Baryè a te ouvè, m t al achte yon bagay. Sa vle di se yon kay ke moun fè antre soti ladann tout lajounen? Se kay bandi li ye? Non, e pa kay bandi. Se yon kay kisa li ye? Ki fè moun ka vini, si w di m konsa ke w pa t la, baryè te ouvè. Kantite kay ki nan peyi a la, poukisa se nan kay sa dirèkteman ke y ale? Paske bò lakay la te cho, samdi a te gen tire lòt bò a, te gen voye wòch lòt bò a. Men kòman yo fè konnen se nan kay sa pou y al depoze bagay sou kay sa espesyalman, poukisa? Paske gen de pafwa, konn gen moun, gen yon lòt kay pa lòt bò a, ti mesye yo konn monte sou li, yo konn, yo ka pa konnen kay la pa gen moun ladan, paske m pa fenk vin nan, paske m fenk vin nan kay la, m fenk vin nan kay la. Bon, ou se yon ti mantez, ou mèt ale, m ap di w mèsi. Yon ti mantez ou ye ou menm. So, se madanm sa, ti madanm sa fò l ka konn tout enfòmasyon yo. Wi, se manzè ki ka ba w tout enfòmasyon yo. Sa vle di se youn nan bagay yo. Bon. Sa vle di se li menm ki sanse. Se li ki fè jounen nan kay la. Se li ki ka ba yo tout enfòmasyon kòman bagay yo fè anndan kay la. Tankou mwen, m ap toujou repete l ankò, mwen menm pèsonaj la, nou nan aktivite nou nan lari paske nou sòti bonè, nou antre dè lè 8 è edmi, prèske 9 è, se lè ke nou de ap antre, nou wè bagay ke moun mete andedan. Ou te konnen se nan kay Don Kato ke w te ye, pa vre? Wi, m te konnen nan kay Don Kato m te ye. Se paske m konnen granmoun nan se yon pèsonaj li ye, m wè se tankou li reprezante papa m, ok, e ke m te mande l, mwen akonpanye l, nou dòmi andedan, ok. Antanke mwen, m parèt jèn, menm lè ke m aje vrèman vre, men m parèt pi jèn ke pèsonaj la, m akonpanye l. So, sa vle di nan bagay ki antre yo pa pote menm anyen anndan w menm? Non, ditou, ditou, ditou. Ni pèsonaj la. So ti madam nan, se li menm ki master bagay. Se li ki an chaje de bagay yo ki andedan. E si menm lè, si m ta di, menm nan chanm kote nou dòmi an, m pa kwè ke y ap di ke yo te jwenn yon bagay de se jan de bagay ki fèt nan dechoukay andedan chanm kote pèsonèlman kote nou dòmi an. Sèl sa nou ka jwenn andan, se ti komès nou, yo kapab jwenn nan chanm pa nou. N ap di w mèsi. Ok. N ap di w bonswa. Se kòman w rele? Jacques Désir. Jacques Désir, ou se yon nèg ki laj? 58 an. Ou gen 58 an. Jacques Désir, jodi a la, y arete w paske yo vin lan kay. Premyèman, kay kote w te ye an, se kay kiyès li ye? Kay Don Kato. Kay Don Kato. Kòman w fè anndan kay la? Don, se mari fi sa ki mete m anndan. Li menm li te gadyen an premye. Kounye a la, li menm, se Matisan li rete. Kounye a la, li pa nan se tan li rete Matisan, kounye a la, li menm li mete kòm gadyen kay la. So, mari dezyèm fi a. Wi. Fi k ap di kòmsi m ta raple l pa konn anyen. So, sa vle di fi a sanse se li ki responsab kay la. Wi, li la, li nan kay, li nan chanm li, wi. Ok. Kòman yo fè jwenn bagay anndan kay la? Kòman bagay yo fè antre anndan kay la? Ebyen, mwen menm, mwen avèk eleman sa a, lajounen, nou nan lari, ap pase mizè nou anba meri, anba solèy, ap vann ti grenn sirèt nou, bagay misye menm, mesye Delvan avèk Papa Dap. Kounye a la, men nou soti depi 6 è di maten, epi nou antre a 8 è edmi, 9 è. Kounye a, e lè nou antre, nou wè yon pakèt bagay anndan. Kounye a, e mwen menm ki reskonsab. Kounye a, m rele manzè, m mande li, Enez, kòman bagay sa yo fè la? Li di m wi, se dechoukay ki te nan, ki t ap dechouke e nan, kòman ankò? Plas Bwaye a. Nan kòman bagay sa ankò? Nan magazen Plas Bwaye. Wi, nan magazen Plas Bwaye a, kounye a la, se moun ki te nan dechoukay, ki mete, ki kite bagay sa yo la, yo ale sou kont li. Anben, m di, anben, wa degaje w. Wa degaje w, kounye a la mwen menm, mwen antre, m ouvè pòt, mwen avèk eleman, n al benyen, lè fini, nou kouche. Fini nou fin kouche, ah, yo menm, e lòt fi sa e zanmi ni. Kounye a la, lòt fi a te pral chèche l pou y ale nan lari a, plas, e ri Lama, bagay ou konnen, bagay bouzen yo fè. Pou y al degaje yo. Kounye a la, pandan nou kouche, nou gentan dòmi, wi. Yo menm, lè y ap soti, yon bakòp mete men sou yo. Bakòp la fè yo al ouvè baryè a, ba yo wè sa k anndan. Kounye a, yo koumanse ba yo kout, wi. Kounye a, lè n pa tande bri deyò a. Kounye a la, lè yo wè a, lè yo fè baryè a, yo ba yo wè. Kounye a, lè yo fin wè sa k anndan, epi yo mande manzè li menm, èske pa gen lòt mesye, èske pa, konbyen moun ki nan kay la? Li di gen de mesye dèyè a. Kounye a, bakòp la, nèg yo antre anndan, polis yo, y ale, yo frape pòt la, yo ouvè l, epi yo di nou mete rad sou nou. Anpi nou leve, nou mete rad sou nou. Kounye a la, yo di nou devan nou arete. Kounye a la, yo pran nou, yo monte ak nou nan komisarya, depi samdi nou la. So, sa vle di ke ou pa konn anyen de afè de bagay yo ki te anndan? Se wè mwen wè yo, a pa m di w wi, nan lari nou te ye, lè nou antre ak ti kòmès nou, nou pral dòmi, anpi nou wè bagay yo atè andedan. Ti madmwazèl la sot di ke senatè Don Kato fè yon rele di konsa ke pou yo retire bagay yo. Mwen pa, m pa konnen non. Pa dimanch la, sa pa samdi swa. Dimanch, se pandan nou nan komisarya, epi menm m pa konnen kiyès, si se bakòp la, kiyès, kounye a nou tande bagay yo ap debake deyò a. Se pa sa m di w, m ap pale w ke dam nan sot di nou ke pandan bagay la, lè bagay la cho a, senatè a kouri rele pou di kouri retire bagay yo anndan kay la. Kiyès moun yo te bay lòd sa? Nou pa konnen. Nou pa konn bagay sa. Nou pa konnen li. Non, nou pa konn bagay sa. So sa vle di ke se dam nan? Wi, se dam nan ki rete anndan li menm. So tout bagay se yo, manigasyon se dam nan? Wi. So, nou menm menm anndan kay senatè a la, pandan w konn lòt bò a, konbyen reyinyon konn fèt lòt bò a? Hein? Konbyen fwa reyinyon fèt lòt bò a? Reyinyon? Avèk Don Kato. Pa gen reyinyon konn fèt, non. Pa gen reyinyon konn fèt? Non. So, sa vle di, jodi an la, ou lan kay, kote ke bandi vini, yo sot vòlè, e piyay. Yo vin sere bagay yo andedan. Donk, kòman yo fè se nan kay sa yo vin sere bagay yo? Anben, paske yo jwenn kay, m tande manman sa ap di konsa, wi, bagay te ouvè, bagay. Sa se manti. Ok. Sa se moun ki konn kay la, se moun ki gen afilyasyon, se moun ki jwenn otorizasyon ke yo ka vin fè sa la. Wi, anben, si yo fè li, yo fè l dèyè do, dèyè do nou, nou menm, mwen, eleman sa, yo fè l dèyè do nou, paske nou pa t la. E nan lari a nou ye, anba mizè nou. Enben, ok, papi. Pase mizè nou nan ti chay, chay ti komès nou pou nou viv. Sa vle di ke ou se yon granmoun inosan kote w kanpe la, ou t ap dòmi nan yon kay epi gen bagay k ap fèt ou pa menm okouran, epi sa apre w tande w lan cho. Vrè koupab yo pa la epi ou menm ou responsab. Wi, wi, mwen akize. Ou konprann? Men se pa ou menm ki fè l. Mwen, oh, mwen mande padon. Alò, nan lari m rive la pou m ta pou m ta kapab nan zak sa yo. Se 24 è m gen nan lari Petyonvil. Yo Jakmèl soti. 24 è m gen nan lari Petyonvil ap pase mizè m avèk ti grenn sigarèt mwen, ti bonbon mwen, ti de bagay pou m pote manje bay madanm. M antre anndan la, men madanm mwen gentan la vin dèyè m la. Avèk tout pitit li. Ebyen, n ap di w mèsi papi. Se te Jojo Lòkè live, kote nou te lan present lan. Gen 4 prezime ke yo te arete lan afè de kay Don Kato, kote yo te jwenn yon pakèt bagay ke nou sot montre talè a la. So, jodi an la tou, nou pral, kòm toutalè la, nou gen plis enfòmasyon nou.